Yon gwo bonjou, bonswa a tout zanmi Leve Kanpe pou n sove Ayiti an. Jodi a se jedi 18 desanm 2025. Se yon plezi pou nou sèvi w. Nou di Bondye mèt lavi an mèsi ki pèmèt nou frape pòt kay chak oditè, oditris pou yon nouvo emisyon. Nou remèsye tout moun k ap swiv nou, espesyalman moun k abòne ansanm avèk nou, ki ban nou like, ede nou pataje videyo yo. E nou di byenveni avèk a tout moun ki pral jwenn nou pou la premyè fwa. Nou di w sèl fason ou ka sipòte nou isi an, se abòne ansanm avèk nou, ban nou like, ede nou pataje videyo yo, pataje nan gwoup WhatsApp, pataje nan gwoup Facebook, pataje sou Instagram. Toujou kite yon kòmantè pou nou gen enfòmasyon ki kote w ap swiv nou, pou chak fwa gen enfòmasyon, n ap pote yo pou ou kote w kouche lakay ou, kote w chita sou ti chèz ba w, n ap ba w tout enfòmasyon nan bon ti mamit, ou pa gen pou deplase ni ou pa gen pou peye ni yon santav. Pi gwo pwen k ap domine aktyalite nou pote nan jounal jodi jedi 18 desanm 2025 lan zanmi oditè, oditris, se nan depatman Nòdès nou debake aprèmidi an, nou gen son, nou gen imaj kote BSAP avèk lapolis te mennen yon gwo bout tonton operasyon madi pase a, jodi a fè 3 jou, kote nou pral prezante w sitwayen sa a ke w ap gade sou ekran an. Nan operasyon sa a, BSAP avèk lapolis te arive kaptire, mete anba kòd Robinson Joseph. Robinson Joseph se sitwayen sa a ke w ap gade sou ekran an, pou l te arive fè tèt li plezi, pou l te arive fè bawon plezi lavèy nwa l lan, li arive rale manchèt li, li etire lavi manman n, li koupe tèt manman n nan bon kreyòl. Enben, nou gen BSAP avèk lapolis ki pral prezante w tout detay sou Robinson Joseph. BSAP, dekonsè ak lapolis, reyalize yon gwo entèvansyon jou ki te madi 16 desanm 2025 lan sou zòn Paloma, Mòn Wouj. Entèvansyon sila ta pral vini ak arestasyon Robenson Joseph, apre li te fin koupe tèt pwòp manman l semèn ki sot pase yo nan zòn Piyon epi lage nan mawon. E aktyèlman la nou nan lakou direksyon depatmantal di Nò Kap Ayisyen. Nou arete endividi kriminèl sa ki koupe tèt manman l. Ok, jodi a nou pran misye madi. Yn fwa enfòme, BSAP ak lapolis te lage koukouwouj pou jwenn prezime kriminèl sa ki te gaye nan lanati. Eklerè ajan BSAP yo, jou ki te madi 16 desanm nan ta pral mete yo sou yon pis. BSAP ki te pi pre, de manyè rapid, yo ta pral fè penetrasyon, fèmen espas kote endividi sa te kache a epi mete l anba kòd nan zòn Paloma, Mòn Wouj. Pou kounya, ajan BSAP yo deja remèt endividi a a SDPJ Nò pou pouswit legal yo. BSAP ki pa fayi ak misyon li ap toujou kanpe pou ede chak fwa sa nesesè. BSAP, surveiller et défendre. Toujou nan lakou peyi Dayiti zanmi oditè nou gen 2 nan nèg KPT OCPT an ki fè gwo bout tonton deklarasyon devan kamera laprès, 2 nèg sa yo se Louis Gérald Gilles avèk Edgalain Blanc, 2 nèg sa yo pou nou raplew yo vin avèk deklarasyon sa yo se aprè chaje dafè ameriken an avèk anbasad Kanada a te pase lòd avèk 2 nèg sa yo nan lakou peyi Dayiti yo fè yo konnen 7 fevriye 2026 se denyè lè pou yo rache manyòk yo, pou yo bay tè a, pou yo kite pouvwa a. Anben 2 nèg sa yo, yo tèlman fache, yo vèkse, dèske nou konnen nèg nan peyi an Ayiti, lè yo ap tete lèt, lè yo sou pouvwa, y ap kraze peyi, yo pa renmen kite pouvwa a. Nou gen Louis Gérald Gilles ki fè gwo bout tonton deklarasyon kote li raple ni anbasad Kanada ni chaje dafè ameriken an, yo rive nan yon moman, Yo pran desten yo men yo pa bay okenn lejitimite pou okenn anbasadè foure bouch yo nan koze peyi Dayiti. Entèvansyon anbasadè Kanada, li reponn klèman a akò 3 avril lan ki te di manda nou sipoze pran fen 7 fevriye. Se vre, m panse ke anbasadè kanadyen an te dwe konprann ke se pa li menm ki pou vin di nou sa. Nou menm o nivo di CPT, nou konn sa, men an menm tan tou nou konnen ke pasasyon k pou fèt 7 fevriye an, fò nou asire nou de stabilite peyi a. Fò nou asire n de kontinwite peyi an. E se nou menm ki laprezidans, se nou menm ki pou chita ansanm avèk tout lòt pol politik yo pou nou deside antre nou kòman n ap fè pasasyon sa a. Se pa li menm ki pou vin raple nou sa. Li lan akò 3 avril la. Raple nou sa pa deranje n tou piske l lan akò 3 avril la. Mwen panse ke misyon n se te fè eleksyon, men malerezman nou pa t jwenn sipò pou n te jwenn, te gen anpil difikilte paske fenomèn ensekirite a se pa yon ti fenomèn, men gen anpil efò ki fèt nan kesyon lit kont kriz sekiritè sa a. Men ce qui est certain, nou panse ke CPT a gen pou devwa, devwa patriyotik, devwa de sitwayen e sitwayèn, puiske gen madam Regina Bayam nan mitan n, pou nou chita antre nou, pou nou wè kòman n ap fè pasasyon an e kòman n ap travèse 7 fevriye a. Se dabò yon solisyon ayisyèn ke nou pral diskite antre nou pa rapò a yon kriz ayisyèn. Men ce qui est le plus important, e se sa mwen menm pèsonèlman avèk plizyè lòt CPT, nous sommes fiers, nous sommes quand même satisfaits, sa fè m di kanmenm pa totalman satisfè, ke pwosesis elektoral la lanse atravè dekrè elektoral la. M pwofite de mikwo nou, de kamera a, pou mwen di CEP a, kòm gon ti pwoblèm yo di o nivo dekrè a, ann jwenn solisyon rapid pou pèp ayisyen, anvan premye janvye, konnen ki jan kalandriye elektoral la ye. Paske aprè dekrè a, bal la lan pye CEP a, pou li ban nou vite prese kalandriye elektoral la, pou n konn ki lè peyi a ap resi gon prezidan eli, ap gen senatè depite eli, paske youn nan faz ki lan enstabilite, lan ensekirite peyi a, se paske peyi a pa gen dè zotorite lejitim ki pou al chita pale avèk tout fòs nèt ki gen lan peyi a. Paske m panse solisyon an se pa touye tout Ayisyen, solisyon an li lan chita pale a tou. E chita pale a vle di otorite lejitimman eli ki pou al fè travay sa a, pandan ke nou menm n ap fè batay kont ensekirite. Opsyon pou jete Alix Didier Fils-Aimé a li pratikman ekate. Pou jete, c'est une grande décision qui doit être prise à la majorité des 5 membres du CPT. Donk, ce qui est important, m ap redi w ankò, nou menm o nivo du CPT, zye n brake sur la stabilité, sur la continuité, mais en même temps aussi au nom des intérêts du peuple haïtien. Pa nan non enterè on gwoup an patikilye. M kapab di w ke mwen menm e lèzot CPT, nou pa aksepte okenn enjerans anndan zafè peyi a e de kèlkeswa moun ke li ye. Bon, m pa gen anpil kòmantè m ap fè sou deklarasyon nèg yo, men yon sèl bagay, ou menm k ap swiv nou sou Leve Kanpe pou n Sove Ayiti, zanmi oditè, ou ka kite opinyon pa w nan kòmantè, ou ka jès di kisa w panse de deklarasyon nèg yo. Men sa m ap raple Louis Gérald Gilles avèk tout egal e blan, mesye, nou pa gen okenn lejitimite pou n ap vin fè gran gòj devan kamera laprès. 7 fevriye, mesye, malgre popilasyon ap dòmi, malgre lajenès la ap dòmi, se vre, men fòk gon bagay ki pou fèt nan peyi an. Mesye, pa gen okenn moun ki te ban nou pouvwa nan peyi a non, pa gen okenn moun ni nan dyaspora a, ni sa yo k ap viv an Ayiti, pa gen moun ki te konn ki move pòt ki nou pase nou ap dirije peyi a non. Sèl move van k pase k mete nou la a, mesye, se kominote entènasyonal la. Alò, jounen jodi a, si bagay la pase mal, pa gen okenn kote pou n ap vin fè gran gòj, mesye. E pou n ranje zafè nou antre nou menm, antre ou menm avèk anbasad yo, ansanm avèk caricom ki te mete nou la. Alò, pèp la pa gen anyen pou l wè avèk nou. 7 fevriye, mesye, byen ou mal, fòk nou kite tèt peyi a. Se sa m te ka di sèlman. Konbyen souf ki pou koupe, konbyen fyèl ki pou pete, konbyen je k pou fèmen avan n di ase? Konbyen frè n ki fèt nan mal? Konbyen souf ki pou koupe? koupe, konbyen fyèl ki pou pete, konbyen je k pou fèmen avan n di ase? Konbyen frè n ki fèt nan mal, k ape fini nan mal, konbyen sè n pou yo vyole pou n di ase? Èske nou mechan? Èske n pa.